Alright, welcome back again to Jack TV, one of the best TV station online. I'm with Pastor Cadet. We're gonna be praying for Haiti, for the new leader that's gonna be in Haiti. Se an kreyòl n ap priye avè lidè pou Ayiti. We're gonna be doing it in Creole, and then after that we're gonna doing it in English also, because everybody want to hear the prayer that we're gonna pray for Haiti, because the Haiti need a lot of prayer in order for it to come out from the deep hole that it in right now. Glory to God. So we need a lot of prayer. So because there's a lot of things that's going on in Haiti, Haiti need a lot of prayer to come out of that deep hole. So we're gonna start the prayer in Creole, and then after that, we're gonna give you a version in English also. Pastè Cadet, prezante Pastè Cadet, kòmanse priye a pou nou, Pastè Cadet. Glwa a Dye, mèsi Senyè. Bondye Toupisan, Papa nou ki nan syèl la, l'architecte de l'univers, Dye kapab, Dye fò, Dye reyèl. Mwen vin devan w jodi a nan Jack TV, Senyè, e mwen mande w pou nou priye Letènèl dèzame pou Jack TV e pou Ayiti, pou lidè yo, Senyè. Nou leve tout pati politik yo, Bondye, ki Ayiti pandan moman sa. E nou mande w, Bondye Toupisan, nou konnen Mezon Blanch lan ann Ayiti pral gen yon lòt lidè ladan l. Nan palè ann Ayiti pral gen yon lòt lidè, men nou ta vle se ou menm, Bondye, ki pou ta pran, chwazi yon òm ke w kapab genyen l konfyans pou w fè li vin yon bon lidè reyèl, yon lidè ki pou ede pèp, yon lidè ki pou sousi de pèp, yon lidè ki pou anvi ede pèp, yon lidè ki pou kanpe pou pèp. Se pa yon lidè pou kapab fè sa li vle pou tèt pa l, men li pa vle wè de ede pèp. Li pa vle wè de moun, men se de pa l. Senyè, fè se yon lidè ki vle ede peyi a. Fè se yon lidè, Senyè, ke w chwazi avèk men pa w pou nou. Nou pase anpil, Bondye, nou pran anpil move kou nan men lòt lidè deja. Yo fè peyi a soufri, Senyè, yo fè pitit peyi a soufri. Yo fè lòt pran batiman, pran kanntè, pati lòt bò dlo. Sa ki menm tonbe nan dlo, rive Grann Talamo, kote yo pase mizè, yo pran anpil baf. Dlo ap trije yo tribò pa bò. Gen anpil k aladriv ki pa tounen lakay yo, Senyè. Bondye, nou mande w a ban nou yon lidè, yon lidè ke w chwazi pou nou, yon lidè k ap bon pou nou, yon lidè ke w rekonèt, Senyè, tout bon. Pa kite kenenpòt prezidan moute pouvwa a, Senyè, san se pa ou menm ki ban nou prezidan. Ayiti bezwen w, Senyè. Nou bezwen w, Letènèl dèzame. Menm jan tè sèk bezwen lapli, nou bezwen w, Letènèl dèzame. Kris pou Ayiti, Ayiti pou Kris. Se ou menm sèl ki ka di yon mo pou Ayiti. Senyè, mwen leve Ayiti devan w. Bondye, mwen kanpe nan televizyon Jack TV, Pastè Cadet, Omega Kingdom Ministry, Help for the Poor, nou bezwen ede. Haiti's Hope, pou nou ede Ayiti, to help Haiti. Nou mande w, Senyè, ede nou. Ede peyi nou. Ede gouvènman an. Ede tout chanm gouvènman an, Senyè. Fè yo mache avèk prensip lalwa Labib. E fè yo konn sa y ap fè. Fè yo mete w devan nan tout sa y ap fè. Pa kite yo fè afè pa yo, Senyè, men se sa ou vle yo fè pou yo fè. Bondye, pran kontwòl gouvènman Ayiti a. Pran kontwòl peyi Dayiti. Retire tout sa k pa bon nan peyi Dayiti, mete pa ou, Senyè. Refòme Ayiti. Fè yon new devlopman pou Ayiti, menm jan n ap travay sou yon devlopman total kapital pou Ayiti. Nou ta renmen Ayiti vin gen yon lavi miyò. Nou ta renmen Ayiti vin gen yon chanjman, Papa. O Letènèl, se nan ou menm sèl nou kwè ki kapab fè yon bagay pou Ayiti. O Letènèl dèzame, Ayiti nan men w. O, di yon mo pou Ayiti. Pa kite Ayiti peri, Senyè. Kanpe avèk lidè yo. Pale nan kè yo, touche kè yo, Senyè. Pawòl ou di ou konn kè lèzòm. Ou konn lè yo chita, ou konn lè yo kanpe, ou konn lè y ap dòmi. Ou konn sa y ap panse. Di yon mo pou peyi nou. E di yon mo pou lidè yo. Chanje kè yo. Ou konn chanje kè lèzòm. O non de Jezi ki viv, ki rèy o syèk dè syèk. Amèn. Amèn. Mèsi. mèsi Pastè Cadet pou priyè sa ke w fè pou nou an. Mwen di mèsi a tout odyans, a tout oditè k ap gade yo. E ou menm tou ki potko janm pran Jezi, mete Jezi nan lavi w pase Jezi bon. Jezi li bon, li bon, li bon vre. Pase se sa l fè pou mwen, se mwen pou ki ta kapab di w kisa ki bon Jezi bon. Enben ou menm la, rele avè lapè. Amen. Enben ok, se konsa n ap fè nan Jack TV.